Kot wout la ye la? Jimlinx! Ann ale, ann ale pataje live la. Live la kanpe. Wi, bon, nèt la ba, l ap monte, li pral monte. Bon, jan n ap gade la, malgre tè a sot tranble, gen yon delegasyon, yon gwoup elèv ki deside debake sou kanal la pou vin bay sipò yo, pou vin di ke onètman kanal la p ap kanpe èvèjan. Bon, jan n ap gade la, nou anndan rivyè a, devan bouch kanal la, se la elèv yo deside kanpe pou yo swiv sa k ap fèt la, e paske yo di yon bagay, tande ak wè se de bagay diferan, de bagay ki pa menm ditou. Se yon fyète pou elèv yo wè yo debake pou y ap gade travay peyi yo k ap fèt san kanpe. Mezanmi pataje live la, pataje live la, pataje live la. KPR, kanal pi rèd! KPR! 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 Kanal pi rèd! Yeah, m tande w di KPR, KPR vle di kisa? KPR, kanal pi rèd! E KPK a, sa w ap di avè l? Kanal la p ap kanpe! Bon, jan n ap gade la, nou wè timoun yo k ap pale, timoun yo k ap bay plezi. Si n dakò jan plezi a bèl la, pataje live la, kontinye pataje live la zanmi m yo. Bon, zanmi entènot nou pa nou pou Moyiz, nou wè kijan sa ap fèt la. Patnè m n ap fè kanal wi. Yon bagay konsa l ye. Jodi a, m santi m vrèman kontan pou m kapab vin gade bèl inisyativ sa ke Ayisyen parèy mwen yo pran, paske pou mwen se yon bèl inisyativ k ap pèmèt nou gen plis manje nan peyi pa nou, l ap pèmèt nou devlope sou fason dwòt e pou mwen se yon bèl inisyativ. Ok. E ou vin la a, ou vin nan kanal la, e kòman ou wè kanal la? Jiska mentnan, m wè travay la kòmanse, m wè lè moun k ap travay, e m apresye kouraj chak grenn moun k ap travay pou pa janm kite fanmi yo, pitit yo, pou vini travay. Inisyativ pou vin vizite kanal la, èske se menm oubyen se responsab lekòl yo? Mezanmi, tranblemanntè a ki pase o nivo de Wanament, li pase fò. Tè a ki tranble nan moman n ap pale a la n anba gwo lapli, gwo lapli nan kanal la, gwo lapli. Lapli pa lapli, se KPK, kanal la p ap kanpe. Tranbleman pa tranbleman, se kanal n ap fè. Nou abitye a tranbleman, li gentan vin zanmi nou twòp. Sa pa ka retade sou travay la. Pa gen kanpe, lapli pa lapli. Tè a fenk souke, tè a fenk sot souke la, lapli ap tonbe. Tranbleman de tè sot pase o nivo de Wanament nan moman n ap pale a la. Paske se Wanament nou ye, se la n santi l, se la nou ka di l pase pou le moman. E nan moman n ap pale la, e lapli, gwo lapli, gwo lapli, anba lapli a m ye la. Lapli pa lapli zanmi entènot, nou kanpe. Nou ta pral fè yon ti pale avèk elèv yo. Men malerezman, la se gabyon k ap prepare nan bò sa, m pral fè nou wè l. Men ni, gabyon k ap prepare. Men ni, gabyon k ap prepare nan bò sa, jan m te di nou an. Se gabyon k ap prepare. E lapli pa lapli. Men ni. Ann ale pataje live la silvouplè. Lapli pa lapli. Live la m wè la, e m wè live la ki kole la. Lapli pa lapli, kanal li ye. E gen anpil moun ki di l pase Sendomeng. M pa ta renmen pou moun yo mouri men li mèt bwote a Abinader. Paske se Abinader ki tounen yon giyon pou nou. Byen ke yo di pa swete lanmò pou moun men lapli a mèt prete Abinader pou nou. N ap salye tout zanmi ki anba live la. Real TV, n ap salye tout zanmi Real TV nou yo. Tout zanmi Kirikou News yo. Anpil lanmou pou nou. Pataje live la. Wè la nan lapli m ye la. Tout do m gentan mouye. Lapli pa lapli. KPK, kanal la p ap kanpe. Voye di m a konbyen moun nou wè live la silvouplè. M santi live la ap kole. Voye di nou a konbyen moun live lan ye. Nan moman n ap pale a la, e tranbleman de tè a pase pi fò an Repiblik Dominikèn ke Repiblik Dayiti. Ann ale, ou menm ki anba live la, di m èske w santi tranbleman an? Ou menm ki anba live la, di m èske w te santi l, kit ou Santo Domingo, kit ou Ayiti. Voye di m èske w te santi tranbleman an? Voye di m èske n te santi tè a tranble? KPK nou anba lapli. Nou anba lapli zanmi entènot. La lapli ap vini fò la. Kòmsi m santi tè ap tranble toujou. Se kòmsi m santi tè ap tranble toujou. Ok, ann ale, lapli pa lapli, nou anba, nou la nan live lan la. Lapli pa lapli, n ap travay. Jan m te di nou an, e pati sa se gabyon. Cheri doudou m ap pridan, doudou m ap pridan, Stacha. Ou konnen nou abitye a tranbleman men nou viv li anpil Pòtoprens men kanmenm, kanmenm n ap pridan. Ou konprann? Kanmenm n ap pridan. Lapli a ki gwo nèg. N ap chache yon bout katon pou n met sou telefòn nan pou l pa mouye. KPK, kanal la p ap kanpe. Jiskaprezan malgre gen lapli bòs yo ap travay. Nou kapab wè. Se pa mwen k ap di nou nou wè. Se pa mwen k ap di nou nou wè. Mwen menm malgre gen lapli m la. KPK, kanal la p ap kanpe. Tranbleman pa tranbleman nou p ap kanpe. Gade sou yon jewotekstil atè a la mwen. Yon twal jewotekstil nwa konsa. Ou wè pati atè a la mwen. Lapli pa lapli n ap travay zanmi entènot. Goudou goudou pa goudou goudou n ap travay zanmi entènot. Vwala gabyon sa li menm ki gentan fini. Dènye etaj la ki rete se wòch y ap depoze. Se wòch k ap depoze zanmi entènot. Vwala. Se yon kesyon de èske w te santi l. Goudou goudou ki sot pase. Bon sa èske w te santi l? Lapli k ap tonbe, lapli. Lapli ap tonbe, tranbleman pase, nou fèk kare travay. Wi, li tranble nou tout la, wi. Lè li pase la, yon gwo mèy. Malgre sa, KPK. Kote w, ti chasè? Ayayay, cheri doudou. Goudou goudou pa goudou goudou. Pa gen kanpe. Vwala zanmi entènot, nou kapab wè medam yo k ap travay malgre lapli, malgre goudou goudou, se wòch k ap depoze. Lapli a ki kòmanse gwo kèk, telefòn yo ap mouye. Yon mwen a nou genlè pral abandone live la. Mezanmi, nou genlè pral fon ti abandone live la, lapli a ki kòmanse fò. Telefòn yo ap mouye. Telefòn yo ki ap mouye zanmi entènot. Vwala. KPK, KPK. Mezanmi lapli a rapid. Lapli a twò rèd mezanmi nou pa ka kenbe. Nou pa ka kenbe, nou pa ka kenbe, n ap kouri, n ap kouri, n ap kouri. Lapli pa lapli, KPK li ye ti mesye. Mezanmi lapli a ki move nou repliye. Nou repliye. Nou pral koupe live lan. Nou pral koupe live lan paske lapli a ki. Josiane Joseph. N ap salye chak grenn moun ki anba live lan. Ki kanpe an mod KPK. Se toujou menm bagay la KPK kanal la pap kanpe. Kouri m kouri an se pou lapli an. Se pou lapli an n kouri. Pataje live lan. Se pou lapli a mezanmi. Telefòn nan ap mouye se rezon sa. Se pou lapli a m kouri. Se pou lapli a m kouri. Paske telefòn nan t ap mouye. Pa bliye se sòlda n ye, n abitye a tranbleman, n abitye a lapli deja. Kapab di nou se depi 2018 mwen nan sa m ap fè a, m nan domèn jounalistik lan. M konn metye a byen. E m panse nou fè anpil gè, nou pase anpil move moman nan metye a. E m pa kwè lapli sa te ka fè nou kouri but konnen nou pa vle telefòn nan mouye paske n ap bezwen sèvis mwen ankò. Se rezon sa ki fè m repliye. Jiskaprezan se KPK kanal la pap kanpe. Men ni nou wè. Tout preparasyon ap fèt sa e pou yo ka brase beton. Ok sa se beton pou lè beton an pral koule sa vle di tout preparasyon fèt lapli a ap annik pase pou 1 pou 2 tout travay ap reprann ok KPK kanal la pap kanpe e kanal la pap janm kanpe nan mouda bibi dwèt selon enfòmasyon yo di tranbleman de tè a tranbleman de tè a pase pi fò an repiblik dominikèn e nap wè m te fè yon pòs sou paj lan majorite moun ki kòmante yo di li pase fò an repiblik dominikèn m kwè l nan 5 pwen 1 konsa ou 5 pwen 5 pwen 7 m pa raple m m kwè e 5 pwen 1 o nivo de pòtoprens m te eseye e M te eseye kontakte kèk zanmi o nivo de Pòtoprens, genyen k di yo santi l, genyen k di yo pa santi l. Antouka, mwen menm o nivo de Wanament, m te santi l men m pa kouri non, te gen anpil lòt konfrè jounalis ki te chita ansanm avè m, e lè m gade m wè nèg yo ap kouri men m santi sekous la. Paske kote m te chita m t ap pran chaj, se yon ti kay yo fè pou ajan bsap yo e jounalis yo, ki fèt a planch, m di a, menm ke l ta pase fò la, m p ap viktim. So, m pa pete kouri. Men anpil moun te kouri, so, ou konnen. Mwen menm depi 12 janvye 2006, m abitye a goudougoudou a. Nenpòt jan l vini, mwen pran l. Antouka, e malgre goudougoudou, malgre tanpèt, malgre van, m ap toujou kanpe an KPK pou m fè nou viv travay la. Ok! Wè malgre lapli la, medam yo nan gabyon la ap frape. Medam yo danbang nan gabyon. Ban m eseye yon ti zoome. Ban m eseye ba yon ti zoom. M eseye ba yon ti zoom. Ok, so m eseye ba yon ti zoom. Se vre rivyè Masak la trèt anpil, men menm ke l ta pase la, li p ap retire yon plim sou do travay la. Nou kanpe an je de je beton, beton solid. Pataje, kòmante, abòne ou menm ki poko fè l, abòne avèk paj lan. Pa bliye nou toujou live pou ou. Nou se je w ak zòrèy w an matyè denfòmasyon. E pa bliye abòne avèk nou sou tout platfòm yo, Twitter, Facebook, Instagram, YouTube. Ba nou grenn abòne a, ede nou avanse. Mwen renmen nou anpil. Ou menm ki ka voye etwal, voye etwal pou nou ankouraje nou. Goudou goudou ba goudou goudou, pa bliye se dyaspora ki motè travay kanal la. San dyaspora pa gen live, san dyaspora pa gen kanal. Lapli a pran lòt game wi ti mesye. Lapli a pran lòt game. Kote n ye a la n pa asire vre non. N ap abandone oswa n ap reziste? Pa gen abandone menm pou lapli a. Mezanmi, KPK li ye, m pral koupe live lan.